Anpil moun renmen l avè w. Mwen renmen kote l peze. Oh li vrèman bèl, e fi menm alèz. Ya, an palan. Mwen renmen l anpil. Bonswa, m mande eskiz. Sa va Nasou? Oh, sa va non. Ou gentan byen ankò? Ou konnen m pa konn sonje Kenzie. Kenzie? Oh! Kenzie, sa w ap fè la? Ba, Kenzie la kontan. Oh, m sonje lè wè m di m konnen. M pa t vin la. Bye, ok, kounya. Bye, mèsi. Bye. Ey, pitit, ki mesye sa a? Di m non, madanm. Se pa pa son vye mesye m di, mesye a gen nenpòt 1, m ka di w 1 an oubyen 2 zan pitit depi m te rankontre l te nan gradyasyon, m pa konnen ki gradyasyon. Chak lè mesye a wè m, mesye a ban m yon pawòl diferan te nan gradyasyon. Kounye a pitit, li tèlman ban m kat, pil kat yo moute konsa lakay la pitit. Kounye a m reziye l, m ba li l. Oh, jenn timoun sa nan kò sa. Bon, nou pa mete sa yo nan bak. M pa mete sa pitit. Kèt! Ou kwè Fendji ta fè m vin ret la ap tann li pandansetan depi avanyè nou gen randevou? M pa kwè l ta fè m sa non. Fò m ta chita tann li. Lòk, Lòk, pou dat n ap mache la, fò n ta fon ti chita menn. Pa chita w ap pale la menn. Se yon plas nou vini menn. Yon ti sè m mennen nou nan vizite yon lòt kote menn. Poukisa w oblije chita la? Kounye a n sot ap mache menn. Kounye a lè w prale w gentan bouke. Ah, wè sa tou menn. Men ou bezwen mache, mwen m pa bezwen mache. Bon Lòk, pou dat sa w pa t janm mennen l vin la, e kounye a w vin avè l. Bon, sa w ap di konsa menn? Men fon timoun li ye wi. On timoun? Wi. On timoun ou di li ye? Of course monchè, poukisa ou oblije chak kote l bay li vle ale m ap fè mennen l menm? Nòmal paske se on timoun ou genyen, donk fòk ou sòti ansanm avè l, gade bèl kote ou mennen l. Pa vre? Alò, enben pa m mennen l kounya? Ah monchè, ou pran twòp tan menn. Non men fon timoun li ye wi menn. Menm si sa menn, mwen lakay mwen m tou chita la mwen. Ah depi talè ou te anvi chita menn. Madanm! Madanm, kòman w ye sè? Waw! Ann serye, konsa si w te vini a mennaj ou tou, ou t ap mete l cho pou chita? Oh, ah monchè, e sou plas m vini wi menn. Valè chèz ki gen la, e pa pou m chita? Ebyen, ou pa ta pral montre l okenn ti kote menm sa w wè Nich? Monchè frè m, e lekòl m te sòti tande, e pa bagay mennaj m te vin regle la frè m. Lekòl ou te sòti? Ou pa santi w wont kounya pou l kounya ou ap mennen ti sè w vin la menn? Kijan w santi w? Ban m di w yon bagay. Lè w gen pitit pa w la. Depi lè manman an fèk fin pouse l, se pa tou pran l mete sou bra w mennen l nan plas. Of course, pou l pa etone. Pou l pa etone poukisa? Depi yon moun, depi ou pa fè travay ou frè m, depi yon lòt moun mennen l kote a, w ap wè l ap tankou yon ti pantan konsa, konsa, konsa. Si se yon ti gason l te ye? Menm jan an tou. Ou pa ka fè, m pa okipe w. Dave, dat m ba w cheri a, kijan w ye menm? Ah, m pa ba w manti, ou te dwe met misye cho deja wi, pou te vin la. Enben, lè a potko rive men lè a rive kounye a, ou pa mennen w. Kounye a la w ap ban m lapè m. Avèk sa, mwen kontan wè nou. Bon, kote w jwenn a fi sa a, Saïra? Dat m pa wè Saïra, mwen m panse l pa lan peyi a. Pitit, ou konnen m te gen randevou avè w jodi an. Kounye a la, li te rele m yè swa, li te di konsa li te bezwen wè w. Kounye a m tou vin avè l. E sa k pou ta mennen w la, bebe? E sa k pou ta fè m wè w? Wi, e sa k pou ta mennen m la menm? Ou konn nimewo telefòn moun? Pa janm rele m non. Wi, Mia konsa menm, li menm lè l online li pa reponn. Oh, nou mèt kritike m vre, nou mèt kritike m nan sans sa vre medam, m pa renmen rele moun nan telefòn. Sitou nou pa t ret sou mwen. Ou pa rele moun nan. Bon, nou tèlman pa ret sou mwen, m gen zen, m gen pwoblèm. Oh oh, sa k gen la? M pral yon kote avè w pi prese pase m. Anben sa gen la yo oh. Kyèt! Li genlè la epa pòt la ouvè. Ban m di w yon bagay. M ap antre ansanm avè w. M konn kiyès ou ye. E pa lakay non nou ye. Ann antre. Ann ale non. E bagay sa m rayi avè w la. Mwen k ap mennen w oubyen ou k ap mennen m? M ap mennen. Ban m di w. W ap chita la. Chita. Ou mèt chita. Oh oh, sa w gen la? M ap vini. Kisa ankò? E ki. Chita monchè. Sa w ye la? Ana? Wi? Ana, wi. Wi, wi. Pòt li fèmen. Oh! E pa e la w ye? Wi, wi. Monchè. Mwen byen, ou menm? Anfòm, wi, chita non. Ey, ann kite pri a, ann pran kantik frè m. Kot Davens? Yo! Monchè, wè kou di bagay Davens sa la, ou gentan fè m panse ak yon bagay man. Kòman sa? Yo, Davens tèlman engra. Davens pa t ka kite m dòmi lakay mwen non. Poukisa? Chak jou Davens ap frape pòt lakay mwen. E bagay m reponn. Chak jou Davens vin jwenn mwen, bagay sa yo, tout lasent jounen, fanm, fanm, fanm. Ah! E wè sa, resi jwenn yon ti fanm li damou. Ah, ou konnen frè m, nan lavi sa e toujou konsa. Lè w panse w ap bay kou, ou ka rive yon kote w ap kole kanmenm. Ebyen, e bay tout bagay konsa li ye. Men, misye, sa misye fè a renmen, se pa engratitid li ye. Se sa m di w nan. Pa di m pou gon zanmi w menn k ap mennen tout mannèv baz pou l fè w jwenn yon moun, epi tou ou fin bon, ou bliye chemen lakay li. Ah non! Misye mal fè. Misye mal fè nèt, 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 nèt. Li te sipoze ba w baz menm yon fwa. Èdi misye pa janm vini? Ban m di w. Ou te ka fè pi mal toujou. Mwen, non, ban m di w, mwen m konn sa k rele zanmi frè pa m. M zanmi w, m zanmi w nèt. Medam, kite m esplike nou. Ah pitit pale cho, konn kote n ye se dife k pran. Mia konn sa trè byen. Oh, sa n gen la? Pale, pale! Yon jenòm mwen renmen l, kouzin li pa vle. Mwen al rakonte yon zanmi m sa, li pa menm konprann mwen. Wè men bagay la. Ou te gen yon zanmi l. Yo fè pa janm rele l la. Nou gen rezon avè w. Ou te gen yon zanmi l ou te rele l, ou te gentan pa zanmi l. Sispann pale ann ale tande, kite jere zen. Oh! Ah medam, sa nou fè m konsa? Kisa nou fè w? Ah, m pa renmen sa nan. Nou pa fè w anyen. Ou pa gentan wè sa, e paske zanmi an genlè pa byen jere bagay la pou li, kounya la e nou menm li vin chèche. E pa m rele sè m, m rele sè m, m rele sè m. Lò Davens ki fò sa, petèt ou fanm ou fin fè l jwenn, akoz sa, nèg la pa janm met pye lakay ou. Ki bò sa? Menm nan telefòn non menn Davens pa rele m. Menm nan telefòn li pa rele w? Ah, si misye pa aksyon sa m pa bon men si misye genlè engra vre papa. Bon engra misye monchè. Non, men menm pou yon fwa misye te dwe vin lakay ou. Eh, eh, gade patnè pa m yo! Brown, Block, Jim. Kòman nou ye? Nou la, anfòm. Monchè, kòman se si konsa? Yo, Daven, ou gen djab sou ou menn? Kòman m gen djab sou mwen? Sa w fè konnen m la? Son trèt. Woy, sa w gen la la? Kounya w resi vin sonje pou vin wè m? Ou pa janm rele m. E pa tann dat depi m pa vin wè w w ap vin wè m. E bon m vin wè w kounya? Lè w resi sonje m nan. Sa w konnen k pase pitit? Matant mwen debake lakay la avèk tou lè de medam yo. Genlè e sèl papi l te di sa. Bondye di m pitit, ou monte le syèl pa dlo. Jan medam sa yo pès. An pasan, ou vin bèl wi. Nouvo look. Mekòp sou mekòp. Epi ti bout jip. An pa, kot granmoun nan k fè w konsa a? Ou wè mwen menm, ou pa wè ou menm, ou pa t gen linèt sa non. Non mwen m s on vè li ye. M gen pwoblèm nan zye. Depi kilè w te gen pwoblèm nan zye sa? Ou pa, bon, ou pa t janm rele m, ou pa t ap janm konnen. Antouka w vin anfòm. Ou pa konnen m pou granmoun. Hey! Kase met nan men m. Granmoun nan vwayaje li di l p ap tounen Ayiti ankò. Poukisa? Li di l p ap tounen Ayiti, ou di m poukisa? M granmoun kounya. Adje! E sa fè w vin pou kont ou an, kot ti bagay ou a l pa mache dèyè w ankò? Kiyès ki ti bagay la? Sa w deside fè? Pou m gen nèg la. Oh, kot mwen gen nèg la? Oh, kisa w ap di konsa? Kisa w ap fè la menm? M lakay li m bezwen ale. Ou pa gen nimewo l tou? Non. Men kòm se lakay li bezwen ale, kòm nou tout n ap tou ale, n ap tou ale. Non, nou poko prale kounya, fò n planifye anvan nou. Planifye sa pitit. Bon m di w, wè deyò a, tout moun se chache y ap chache. Depi w wè yon grenn ou renmen, se depoze men sou li. Pa n griyen dan nan sa deyò a la. Tande byen sa m di w la. Epitou m pa bezwen konnen ki si m te gen ni mennaj, ni kouzin ap bay pwoblèm ou te esplike zanmi w, m pa bezwen konnen nou pral avè w, w ap gen nèg sa dan de pla men w. Konnen nou menm ti dosye sa nou ka jere l. Ou konnen ti bagay sa yo e peu de chose li ye pou nou, nou ka jere sa. Oh oh! Ah monchè, ou konnen menn, yo m tcheke w lakay ou menn, m tcheke w nan premye baz la, m tcheke w la, aprè sa wè e la m vin jwenn ou wi menn. Blòk patnè pa m. De patnè? Depi kilè m wè w? Depi lè w fin bon nan fanm nan, m pa janm wè w non. Ah monchè menn, ou konnen si m te bon m t ap vin di w sa, men menm Mike ap mete toujou wi baz. Sa m konnen w pa t ap pati. Men sèlman gen espwa, paske m ap pale m wè gen espwa kanmenm menn, ou wè sa m di w lan menn. Baz, son bagay. Ebyen, ban m al ansanm avè w epi ban m voye Brown. La m prale m bezwen m al avè l. Brown al avè l pou mwen. Oh. Ah monchè Blòk monchè lal lakay li menm. Sa w ap di konsa la? Bèl bagay sa m pa renmen avè w la. Yon timoun li ye wi menn. Ale. Bèl mesye. Ok tande. Ah wi se pou l pale pou mwen. Talè, ou pa t pou kò w ni. Epi m pa konprann, jan w vin chita sou kanape m, e wòs sa kanape m nan. Mwen kote vye mouche sa soti a bouda li vin met pousyè nan kay mwen an. Epi Youni lè w vini pa mache avè m avè mouche sa ankò tande. Kiyès ki mouche a? Ou menm. Mwen k mouche a wi. Èske ki madanm nan non? Ban m di w, ou konn al andeyò? Poukisa? Paske nou genlè te kwaze andeyò deja. Ou la pye cheri. Sa m konnen, m kwè nan nou. Oh, se sa n regle, se sa n fè. An palan de sa, m te kontan wè nou, medam. Ou menm tou, pitit. Nou vrèman bèl. Oh, mèsi. Menm tou bèl, wi. Men nou rele sou kò, nou rele sou kò, n pa ka lage kò nan chan kò, non. Oh, paske si nèg la gen fanm, fò l wè gen bagay wi, lè m ap parèt avè nou. Pa pale nou de afè fanm cheri, pa pale nou de bagay sa, nèg ou pral nan men w, bliye si l te gen fanm, kouzin ap bay pwoblèm, nèg ou pral nan men w. Oh, ok, ok medam, m kwè nan nou, nou fin pale la, n ap tann lè a rive pou nou rive sou misye lakay. Ebyen ok. Ah misye pa janm chanje. Ah monchè, lè w pa konprann, ou pa pyeje menm non menn. Yo bò sa k gen la menn? Ki mòd vòlè dat m pa wè w menn? Kwè nan kou m sòti, m rele blòk, m ka lokalize m konn ki kote l ye. Depi lè m vin la frè m, blòk li mache l ap fè m mache, l ap fè l ap fè m avètisè l mache l ap fè m mache jiskaske m fin chita la. Bon poukisa la? L ap fè ti sèl la flannen menn, ou konnen misye tèlman jalou l pa janm vle sòti avè l non frè m. Kounya misye tounen bòkò wi menn. Mesye, an palan de sa, kot sè m nan? Davens, n ap fin pale lakay tande frè m. Baz, on bagay la lache wi. Kisa w ap vin di m la menm menn? Pa ban m sa tande papa. Gade blòk, gade blòk la mesye, blòk pap chanje mesye. Nan, pa vin kwaze avè m andeyò menm. Kounya Youni, pou w mennen ti bagay wap vin bat mwen sou tèt kay mwen an? Oh, mwen menm, anvan m antre la m pale a Zaro wi. M ap